Bonswa lemond, sa pral depan de nan lè wap gade video sa. Mwen vini la jodi an, se paske gen anpil pwoblèm nan peyi a. Ayiti gen pwoblèm ensekirite, kote ke yap kidnape moun, bagay chè, pa gen gaz. Apre sa nan lòt peyi yo, yap depòte Ayisyen, Etazini, Chili, bagay sa se yon bagay m pa ka konprann. Bon, Sendomeng menm, se pi rèd. Imigrasyon toupatou ap rantre pran Ayisyen anndan kay. Bagay sa se yon bagay mwen pa ka konprann. Ebyen, jounen jodi an la nou gen yon jounalis, yon gwo jounalis ki se yon jounalis tout peyi konnen, e kote ke anpil moun ap swiv li. Misye se yon komedyen, kote ke li fè anpil moun ri, bagay sa, ou pral swiv misye ansanm avèk nou la, kote ke misye komedyen sa se komedyen André Paul, kote ke misye fè anpil bagay nan peyi a, ebyen misye ansanm avèk nou la, m pral pase misye, epi tout moun pral tande kisa misye pral di, paske misye di m konsa, li gen pawòl pou l pote pou peyi Dayiti, li gen pawòl pou l pote pou Sendomeng k ap maltrete Ayisyen e Etazini tanbyen k ap depòte Ayisyen. Sitou pou Lanmò 100 jou epi Babekyou, misye ap pot pawòl pou nou. André Paul, vin non komedyen pa m. Bonswa la sosyete! Mwen di tout moun bonswa. Mèsi moun k ap swiv mwen tout kote. W ap swiv mwen Sendomeng, w ap swiv mwen Ayiti, w ap swiv mwen nan New York, men m pa pale de moun k ap swiv mwen Etazini non, m ap pale de moun k ap swiv mwen nan New York. Gade, m pote nouvèl pou nou jounen jodi a. Kisa l ye? E premyèman m ap di Don Nelo mèsi paske li fè apèl avè mwen pou m vin di nou kisa m panse de peyi Dayiti, kisa m panse de Ayisyen k ap pase mizè nan lòt peyi. Ebyen, rete branche, n ap vini, n ap tounen, ou pral wè sa k ap fèt. Rete branche. Mwen di nou ankò bonswa, paske mwen tounen pou m vin pale ansanm avèk nou. Premye pwen mwen pral pran ki ap domine aktyalite a. Premye pwen an se zafè Lanmò 100 jou ki genyen yon baz ki rele 400 Mawozo. Lè m pale de Lanmò 100 jou, pou Dominiken k ap swiv nou yo ki sinifye ke la muerte sin día. Sa vle di nèg sa pa gon jou l ap mouri. Lanmò 100 jou, li voye nouvèl ba nou. Daprè analiz ki fèt sou Lanmò 100 jou, yo di Lanmò 100 jou nome kòm premye bandi ki an Repiblik Dayiti pou sa l fè. Ou konnen li gen 17 ameriken ki anba zong ni, ke l pa janm lage yo. Li mande 17 milyon dola pou l kapab sove lavi moun sa yo. Si yo pa bay kòb la, ke l ap tiye yo. Ebyen men sa k genyen. Avan yè m t ap pale avèk Lanmò 100 jou nan telefòn. Lanmò 100 jou fè m konnen kounye a li pral ogmante yon lekòl nan peyi a. Pral gon lekòl ki se lekòl kidnaping. Lekòl sa l ap pran ti gason kòm tifi. L ap kòmanse apati de 7 an. Kijan pou fè pou antre nan lekòl kidnaping nan? Premyeman, avan pou antre nan lekòl kidnaping nan, ou gen pou mache nan tout zòn kote w rete, chèche wè moun ki gen kòb. Pa egzanp, si moun nan nan vann epis, ou gentan konnen, w ap fè yon kalkil konbyen kòb li antre pou semèn nan. Lè w kidnape li, depi w fè w kidnape moun sa, ou konnen konbyen kòb w ap mande pou li. Lòt bagay, moun ki vwayaje k ale nan Etazini, gade, si w kidnape yon fanmi l, ou dwe gentan konnen konbyen kòb w ap mande pou li. Sa vle di volim kidnaping ann Ayiti se yon bagay ki pral ogmante de jou an jou lòt semèn. Mwen vin fè nou konn sa. E lekòl kidnaping nan, daprè sa Lanmò 100 jou di m, l ap kòmanse 22 desanm. Kisa w ap bezwen pou enskri nan lekòl kidnaping enstitisyon miks Lanmò 100 jou? W ap bezwen 2 zam, yon zam 38. E si w pa gen zam, gade, ou mèt vini, Lanmò 100 jou gen anpil zam lakay li. W ap bezwen 38, w ap bezwen yon zam ke yo rele Kalachnikov. Depi w gen 2 zam sa yo nan men w, ou kapab enskri nan lekòl enstitisyon miks Lanmò 100 jou a. Sa se pou dosye kidnaping nan. Daprè sa m tande, ameriken sa yo yo kidnape a, ou tande yo di w nan ameriken sa yo genyen 5 fanm, genyen 6 gason. Daprè sa m tande, yo gentan fè masisi avèk 6 gason sa yo. E lòt nouvèl ki pi rèd k ap domine aktyalite bwo komedi la, kisa l ye? Medam yo, yo gentan vyole yo. Gen 3 nan medam yo ki gentan pran sida. Gen 3 ki ansent. Daprè sa m tande, e timoun yo ki la, m tande gen timoun yo gentan enskri yo nan lekòl bandi a. Daprè sa m tande gen ti ameriken ki pral nan kidnape moun Ozetazini. Sa se premye pwen k ap domine aktyalite a. Lòt nouvèl ke ki genyen nan peyi a. Donk, sou zafè Ayisyen ki kite Chili, ki kite Brezil, ki vwayaje k ale Lèzetazini. Ebyen, ki sa k rive? Ayisyen sa yo rive lotbò a mezanmi, si m ta di nou sa k pase, n ap tande pwoblèm. Mezanmi, lasosyete, Ayisyen sa yo rive Lèzetazini, kisa Ayisyen sa yo fè? Ayisyen sa yo mezanmi, yo ap manje nan basoul. Pou moun ki pa konnen sa k basoul k ap viv Ayiti, lè w pale de la basura ki se fatra, sa vle di y ap manje e nan sa yo rele poubèl Ozetazini. Ayisyen ki fèk vwayaje yo, gen anpil ladan yo, y ap manje nan poubèl. Genyen ladan yo, yo voye Ayiti. M kwè gen plizyè avyon ki debake Ayisyen desann Ayiti. Sa k rive Ayiti yo, sa n potko konnen. Genyen ki gentan antre nan baz bandi e sa yo rele G9 alye ki genyen pou chèf tèt gang sa a, nèg yo rele Babekyou a. Babekyou gentan pran plis ke 2000 nèg ki te deja ap vòlò Ayiti, yo pati al Chili, kounye a yo pa vòlò ankò, enben mizè lage nan mouda yo, depòte Etazini, yo tounen, yo pa nan vòlè, di ke yo pap vòlè. Ebyen, sa ki ye, kisa l ye kounye a mezanmi? Men nouvèl ki pi rèd. Pandan Babekyou te kidnape on ti gason ke yo rele alyas Tèt Boksè Radyo. Ti nèg sa lè yo arete l, kounye a mwen menm avèk Don Lolo pandan n ap pase anba lavil, nou tande anpil bri, nou konnen se lapolis k ap arete moun mezanmi, sa ki pi rèd, sa w konnen k pase? Babekyou koupe tèt ti nèg la. Pandan Babekyou koupe tèt ti nèg la, tèt la tonbe kouri. Mwen menm avèk Don Lolo, nou bezwen sove lavi ti nèg la tout tèt li koupe a. Nou te bezwen pran tèt la pou n kole l pou n wè si l a gen lavi devan Letènèl. Ebyen ki sa k pase? Nou kouri dèyè tèt la, nou kouri, tèt la woule, li kouri, li kouri, li kouri sot la, kote ou pa ta ka konprann. Gade tèt la woule nan yon falèz. Lè l rive nan yon falèz, m wè l, kounye a, Babekyou voye yon zam ban mwen. Don Lolo gon zam nan men l. Sa w konn tèt la fè? Tèt la vole! Li tonbe nan yon bak machann yon marinad. Yon machann marinad la t ap vann marinad. Kisa w konnen tèt la rete l di machann marinad la, ban m ti kal marinad sove lavi m paske nèg sa yo dèyè m pou yo touye m. Mezanmi! Pwen ba. Lòt nouvèl ki pi rèd. Ebyen, Babekyou kidnape 75 mouch. Men 75 mouch yo kidnape a, yo gentan lage 5 ladan yo. Ebyen gen 70, 70 mouch ki rete a. Gen mouch ki fè sezisman, yo pè pou yo pa mouri, yo met zam nan zòrèy mouch yo, yo pè pou yo pa mouri. Gen mouch maladi kriz touye yo paske yo sezi. Gen mouch ki sove kale konsa tou, gen mouch yo fè kadejak sou yo, yo gwòs, yo fè pitit, pwoblèm! Gade pwoblèm peyi Dayiti son pwoblèm mwen pa ka konprann. M ap salye Ti Okap tèt plakatòks. Ti gason sa ou wè yo rele Ti Okap la son ti nonm tout kote m fè m vle l ann antre nan baz kidnaping pou n wè si n ta kidnape moun tou. Paske yo gen kòb nan zafè kidnaping nan. Mwen menm ki se youn nan gwo jounalis m pa kache di nou si m te konnen m te kite metye jounalis lan pou m t al nan kidnape moun. Ebyen m ap m pa kache di nou sa ankò. M ap salye ankò yon ti nèg tankou James bouda ravèt. Misye s on nèg, gade, lè w tande l nan diskisyon avè m, li di konsa l ap manje plis lam pase m. Se gwo bri. M ap salye yon lòt nèg ankò tankou Senyè Mistik dyòl kalanbouk. Gade, ti nonm sa a wè yo rele Senyè Mistik lan gason m. Se defo tout nèg yo m ap ba nou. David alyas Espageti met bòt. Sa k fè m bay David non sa? Ti baton pye l fen, tout jounen l gen gwo bòt nan pye l. Evelyne alyas Mangouyan an Afrik. Sa vle di, lasosyete, si yon moun t ap fè yon kalkil pou nou ta fè yon pase pou n pale de Tony, ki se pastè Jak nan feyton La forêt du diable. Ou konn ki sa l ye? Misye se yon nèg ki tèlman gen bès. L aprann kontwole bòy nan manje madanm ni. Gade, Ki non nou te ka bay misye? N ap rele misye alyas Dan yo wè, paske li gen twòp dan nan dyòl li. Pou n ale pi lwen, n ap pale de Madlin. Madlin se yon ti fi ki gen anpil mès. Ki pwoblèm Madlin li menm li genyen? Madlin se yon ti fi, depi l gade, li poko wè manje l pou jounen an, gade, Dyòl li vire dèyè tèt li. Dyòl li vire, si w konn bèt yo rele riminan k ap moute zèb nan dyòl yo tankou kabrit. Se konsa Madlin ye. Ebyen tout fanatik yo, m vin di nou sa nan bwa komedi. Chak moun ou wè k ap jwe la, yo gon mès. Bon André Paul li menm, mès misye sa pi mal. Misye s on nèg li p ap bay fanm lajan. L ap sere kòb li pa 50 goud. Si yon fanm mande l 200 goud, e pou l ap kontwole l nan pòch li pou l bay 25 goud. Kijan nou ka rele misye? N ap rele misye alyas. Ti Bawòk, sa vle di son nèg devan fanm li pa. Se sa m ap di nou, Ayisyen ki nan Sendomeng, imigrasyon lage dèyè nou, y ap kenbe nou, voye Ayiti, men sa pou nou fè. Nou pa gen de chwa. Si nou rete Sendomeng, rete travay konstriksyon. Paske gen lavi Sendomeng, n ap travay konstriksyon, n ap manje. Si toutfwa imigrasyon ta pran nou, yo voye n Ayiti, nou pa gen de chwa pou n fè. Antre nan enstitisyon miks kidnaping lanmò 100 jou, ki se lekòl kidnaping lanmò 100 jou a. E si toutfwa pa gen plas nan lekòl la, gen twòp kidnapè Ayiti, sa pou nou fè, antre nan lekòl enstitisyon miks e babekyou kidnaping tanbyen. Biden, yo di misye renmen imigran. Rezon ki fè Joe Biden renmen imigran, fò m fè nou konn sa, manman Joe Biden t al fè bouzen, s on vye ayisyen ki te kouche l, on ayisyen sal nèg Site Solèy. M rekonèt misye, cheve misye sal, bon zanmi m misye te ye. Se sa k fè Joe Biden renmen imigran konsa, li di li p ap depòte imigran nan Lèzetazini. Lòt pwoblèm ki gen ankò, Prezidan Vladimir Poutine, li menm ki pran pòz li renmen Ayisyen an, m ap fè nou konn sa. Nou konn sa k te papa misye? Ronald Kadav, nèg ki te toujou ap touye moun nan Pòtoprens. Se rezon sa a ki fè nou wè anpil moun Lawousi yo renmen peyi Dayiti. Prezidan Nicolas Maduro. Pwoblèm ki genyen, misye se yon Ayisyen li ye, li pa vle di sa. Misye se pitit nèg nou wè yo te rele Dieudulme a, se pitit Dieudulme Nicolas Maduro ye. Se rezon sa ki fè li prete Ayiti 25 mil konbyen dola, 25 milyon dola pou kesyon zafè gaz Petro Caribe. Ayiti gen pwoblèm gaz manti. Ayiti pa gen pwoblèm gaz, paske gen anpil Ayisyen kote w wè n ap viv la ki tèlman gen gaz anndan vant yo, fè konbyen jou san manje, pete nan bounda yo santi tankou chawony. Peyi sa pa ka gen pwoblèm gaz, se yon manti. Gon bann fo jounalis k ap monte sou laze sosye, k ap di konsa peyi Dayiti gen pwoblèm gaz. Gade, si m te genyen pouvwa, m t ap parèt nan dyòl yo, m t ap pow! M t ap souflete yo. Sa vle di, se konsa l ye, se bay laverite. Lè w ap viv nan yon mond, pa bay manti. Mòlòskòt kouri kite peyi Dayiti, li te fè masisi avèk Mateli. Se poutèt yon pwoblèm masisi ki fè Mòlòskòt kite Ayiti, li kouri al fè nouvèl lòt bò. Ebyen, se nouvèl sa a, se bagay yo, se konsa yo ye. Lòt pwoblèm ki gen ankò, André Michel, ti visye. Rezon ki fè André Michel pa kanpe sou zafè lame ki pou vin Ayiti a, sa k pase? André Michel te vyole yon ti amerikèn. Bagay sa te pran lari. Kote ke André Michel t al fè masisi ankò avèk mari Hillary Clinton ki se Bill Clinton. Se konsa bagay yo ye. Obama, ou wè ki te renmen Ayisyen k ap bay ti pyès la, se t on jwèt. Obama se 5 fanm Obama te gen nan Site Solèy wi. Lè Obama vin nan kafe Site Solèy, se mwen menm ki te konn ouvè pòt bay Obama kote pou l antre wi. Nou genlè konnen se yon blag. Gade yon kaka mesye. E mwen k ap pale la m pa janm bay manti depi m piti non. Gade m byen. Gade m byen, gade, gade yon jèn jan tankou m si m ka bay manti sou lasosyete. Hein? Fednaelle, ti fi sa nou wè k ap moute feyton an, pa gen bouzen tankou l. Yo di Fednaelle te kouche a ti linèt. Manti! Se pa ti linèt sèlman Fednaelle te kouche. Mwen ou wè k ap pale la, e 3 fwa m kouche Fednaelle wi. E 300 peso wi, Sendomeng m ap viv wi. E 300 peso m te bay Fednaelle wi pou m te kouche l. Premye fwa, m bay Fednaelle 200 peso. Dezyèm fwa, m bay 300 peso paske mwen moute kòb la, m di si nan Sendomeng diri moute, Ayiti diri moute, fò koko medam yo moute tou nan Sendomeng. M sonje dènye fwa m ta pral kouche Fednaelle, m di Fednaelle, bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil non, ou pa ka bezwen pran m pou yon pon. Fwa sa e 100 goud m ap ba ou. Fednaelle fè diskisyon avè m, m koupe l, m koupe l nèt, li pa pran kòb la, l ale. Lòt pwoblèm ki gen ankò, yo di konsa, o wi, Kalezo te bwè dlo bòbòt, tout se mantò. Kalezo pa t bwè dlo bòbòt vre. Kalezo se yon nèg ki masisi l koupe Mendel 2 fwa. Se koupe Kalezo koupe Mendel, Mendel al pote Widiana plent pou li, Widiana di konsa, li pral mete l deyò nan lari, li fon prank avèk Widiana di ke l te bwè dlo bòbòt, se manti. Lasosyete, m pa janm bay manti. Mèsi.